Bonjou ou bonswa, sa pral depan de lè w ap koute nou avèk lè w ap gade nou. Non pa nou se M Sanji TV. Nou konnen nou te gen PM Ariel Henry ki t ale nan rankont nan Loni. E ke lendi 25 sektanm nan, PM Ariel Henry debake, li gen pèp la ki t al rankontre l ki te tèlman kontan, nou pa konnen si se yon bagay fòmèl, men pèp la vrèman te kontan pou yo t al rankontre PM Ariel. Men, li fè konnen tout sa Luis Abinader ap fè pou l kapab entimide yo sou kesyon kanal la, e kanal la li menm li p ap kanpe. E l di tout ranfò Luis Abinader ap fè, mete dwòn, mete lame nan fwontyè a pou kanal la kapab kanpe, fèmen fwontyè l, kanal la p ap kanpe, tout sa yo se presyon y ap bay. Mwen pral pèmèt nou tande tout sa PM nan te di 25 sektanm 2023. Fwontyè ak Repiblik Dominikèn nan ki dwe byen pataje ant de peyi yo. Sou pwen sa a, nou p ap fè bak. Vwazen n dwe konprann ke jan li sèvi ak dlo rivyè Masak la pou wouze tè lakay li, Ayiti gen menm dwa sa a tou. M ap di vwazen nou yo ke se pa ni lafòs, ni mouvman lame, ni entimidasyon k ap regle pwoblèm sa a. Se nan dyalòg ak respè youn pou lòt n ap jwenn bon solisyon ki nan avantaj toulède peyi yo. M ap di pèp ayisyen an ke se nan tèt ansanm ak bon jan konprann nou te fè 1804. Se nan tèt ansanm ak bon jan rasanbleman nou ka rezoud pwoblèm irigasyon plèn Marigarou a. Se nan tèt ansanm ak bon konprann nou gen dwa itilize tout resous binasyonal nou yo, e se nan tèt ansanm ke n ap rezoud pwoblèm ensekirite a. Ayiti ka voye yon lòt siyal pou yon lòt nouvo depa. Mwen kwè ke pèp ayisyen an ka etone lemonn ankò. Pa souvren. Bon, se sa papa. Bon, PM Ariel Henry fè konnen pèp ayisyen an kapab reveye lemond ankò avèk yon lòt istwa. Bon, sa resi pi rèd. Bò kote PM Ariel Henry, li mete nan men Luis Abinader e l fè l konnen dlo Masak la li kapab separe antre 2 peyi yo e tou lè 2 peyi yo gen dwa avèk devwa nan dlo Masak. Yo menm yo gen yon plèn Maribawo, yo kapab itilize l pou yo kapab fè tout sa ke yo gen bezwen, menm jan Repiblik Dominiken itilize 11 branch nan kanal, nan rivyè a, pou yo kapab sèvi fè tout kalite sa yo kapab fè. Pa bliye pèp ayisyen an, ke se nan tèt ansanm menm jan PM nan di l lan, nou kapab fè tout bagay san kè sote. E m panse ke si ansyen zansèt nou yo pa t konn mete, yo pa t mete tèt yo ansanm pou yo te ban nou yon endepandans e pou nou te vin devni yon pèp ki lib, malgre nou toujou esklav mantal, men m panse ke avèk kouraj, inite, inyon nou, si nou mete tèt nou ansanm, n ap kapab fè pi gwo bagay. E sa fè ke, menm jan nou pa pran presyon nan men Luis Abinader, m kontinye, mwen felisite nou anpil di fè ke nou pa pran presyon nan men Luis Abinader, nou fè tout sa k depann de nou pou nou kapab leve defi a, paske pèp sa a se pa yon pèp ki janm pran presyon nan men pèsòn. E ke mwen felisite nou pou sa, bon travay e bon konba e kenbe men fèm pa lage. Ou menm k ap tande videyo a, ou menm k ap gade l, ede nou pataje, fè mesaj sa rive pi lwen pou nou, epi pa bliye abòne, pataje, like, kòmante pou plis ankourajman. Mèsi. Mèsi.